kò sa nan tout lasent jounen l ap sonnen a son. Anmède moun wi, w ale, w ale, w ale, kote w ale? Lè w ale, l ale. Kyèt menn. Mesye, depi avanyè Jaki gon kòb pou l ban mwen m pa janm wè l. Oh. Sa se pa Majori? Si m te ka jwenn avè l jodi a, Bondye, l t ap bon wi. M ap fè tankou m pa wè l. Cheri, kòman w ye? Majori, nou anfòm wi. Mezanmi depi avan yè m ap rele w nan telefòn ou pa janm pran apèl mwen. M konnen ou gon kòb pou ban mwen m al peye lekòl. Ou pa janm pran apèl mwen, m chèche w m pa jwenn ou. Sa k pase la menm? Majori, bagay yo pa yès. Depi avan yè m t ap rele w pou m te kapab ba w kòb lekòl la. So, bagay yo pa yès. Sa k fè m pa rele w. Nenpòt sa w te di m, w ap degaje w ban m kòb la wi, m bezwen l m al peye lekòl la. Tann dat sa a. Kyèt. Ou wè kokobe sa k ap vin la? M wè l wi. Ok, se pa madanm ou ye? Anben ok, nou pral fè yon kou. Ou wè telefòn sa ki nan men m la? Se yon telefòn ki vo nenpòt 1600 dola. Se pa 1000 dola m te di m t ap ba w pou te peye lekòl la pou timoun nan? Wi. Ok, n ap pran telefòn nan nan men n, m ap fè yon kou. Epi m kapab ba w kou a, ok? Dakò. Ou dakò? Wi. Ok, dakò. Wè cheri, ou pa byen enkyete w non cheri, ou konn son bòs m ye, m ap voye kòb la pou ou ye. Pa enkyete w cheri, bon ou konn bòs la li menm depi l pale tout sa l di se seryezite cheri. Pa gen pwoblèm baby. Kokobe, depi maten m gen pàn yon grenn minit wi menn, m bezwen rele yon moun mwen la a, m pa kapab non bòdè. Ok. Banm telefòn nan non frè. Ah monchè men nimewo a e lakay la m pral pran li men m bliye nimewo a m pa kenbe l nan tèt mwen menm non boy. Son apèl ou mande m wi frè, banm telefòn mwen frè. Gad yon kokobe frekan menm, kokobe w ye, ou wè telefòn sa sanble yon kokobe, gad yon nèg frekan mesye hein cheri. Dèske m kokobe a se sak fè w aji konsa frè. Oh. Ou wè telefòn sa sanble w bòdè. Ou kòmanse ralonje mwen frè. Apa misye pat kokobe vre cheri, ebyen annou remèt li telefòn nan non. Yo, banm telefòn mwen. E jwèt m tap fè wi bòdè, e jwèt m tap fè wi menn. Ou pa konn jwe menn. Misye pa konn jwe non cheri, misye pa konn jwe non. Mache pran bèl fanm si li konn telefòn mwen. Misye pa konn jwe non menn. M gen ti kout fanm la pou mwen ankouraje lè nou. Epi gade sou an nou la tande. Mache pran bèl fanm sou kont afè moun. Mwen menm m gen ti kout fanm la pou mwen ankouraje lè nou. Lè nou wè m kokobe, m kokobe vre. E vre, telefòn sa se manman m ki te voye l pou mwen wi. Vin pran piyay. Ok. Nou konnen m ka, nou ka bon sou mwen, e mwen ka bon sou nou. Bann malfektè, m ap kreve nou grenn pa grenn bò isi a. Bann vòlè.